la, c'est parti avec le Magnum Band. La seule différence, le Magnum Band. DJ Toutou Borgela, Bwa Kale. Le Magnum Band, la seule différence. Un petit bonsoir à vous tous, mesdames et messieurs. Bonsoir à Harold Dolcet. Comment ça va? Le patron est bel et bien présent. C'est tous les mercredis à partir de 8h pou 10h. Men aswè a, nou pa t fè emisyon yè paske nou te gen yon ti enkonvenyan. Epi nou pa reta moun, nou fa fè n jan n vle, lè n vle, hein. E sa, Harold? Wi. Get ahead with one dose of Fluza, Baloxavir Marbox. Wow. Can I touch it? Toto Barkula is number one. Toto Barkula is number one. Ebyen, aswè a nou pral pale anpil koze, e anpil pawòl ap pale nan biznis lan, e nou pral fon jan pou n fè bon deba, e anpil moun kòmanse apresye piske emisyon an kontinye ap fè chemen li paske n la yon bon ti tan, e n ap avanse, n ap avanse toutotan n kapab. Ebyen, aswè a pou n kòmanse, e n ap kòmanse avèk, m ta ka di, avèk, n ap tounen ankò avèk dosye Wanament lan. Poukisa n ap tounen avèk dosye Wanament lan? Se paske emisyon n te fè lòtrejou an, e gen anpil moun ki dakò, gen anpil moun ki fache, wè, gen anpil moun tou ki gen konsyans de alarm, alò, klòch n ap fè sonnen konparativman a eta Wanament. Men kite m rete toujou nan Wanament. Se pa tout Ayisyen konnen ravaj, kòman tout Ayisyen te mobilize nan dosye KPK. KPK se te yon konsyans, se te yon revolisyon de tout Ayisyen, sa w di. Etazini, Lafrans, Kanada, toupatou t ap pote lamen fòt, kotizasyon pou nou te kapab fè yon bagay pou n te ka wè, fè Sendomeng wè ke Ayisyen ka fè yon bagay tou. O Ayisyen bezwen manje lakay yo. Men jodi a la, antre nou, antre nou, Sendomeng, si n vle pale, pa t vle kanal la te fèt. Nou tout Ayisyen nou te panse, nou te di sa se abi. Poukisa yo pa vle kanal fèt? Paske kanal sa vle di manje, sa vle di pwodui nasyonal. Men jodi a la, ki sa k rive o nivo kanal la? Tout atis te ale, al fè makak. Tout ougan te vin fè makak, te vin fè wè. Espas kanal la, li te vini yon chobiz, yon chowè, yon fè wè. Kòmsi tout moun ki bezwen fè yo wè yo, se nan kanal la y ale. E jodi a, sa kanal la devni? Kisa kanal la devni? Kot swivi kanal la? Èske n tande pale de li? Kiyès k ap fè mentnans ladan l? Alòske prezidan, vis prezidan, prezidan pastè Moïse li twouve l nan prizon, Wideline kote l fè, kote l pase, kiyès ki konnen kote l pase, pèsonn moun pa konnen. E ke pandan n ap pale la a, èske l èske gon kanal KPK ki egziste ankò? E la nou ka pwente di dwa vè e Annie Alerte ki te kanpe e ki te di ke e ki t ap travay, ki t ap pouse dosye pwojè kanal la. Men jodi a la, sa k ap pase? Kot swivi kanal la? Kote moun ki t ap pouse kanal la? Poukisa kounye a pa genyen moun k ap kontinye l? Li rete l ap kraze pou kò l. Pa gen mentnans. Sa vle di ke nou Ayisyen an jeneral, nou pa serye. An jeneral, nou pa bay anyen enpòtans. Se toujou nan cho. Se sa k fè okenn peyi di monn pa janm pran nou o serye. Nou mèt kòmanse yon bagay, nou p ap gen finisman. Nou mèt kòmanse yon bagay, nou p ap gen swivi. Pou nou, se prese al fè wè pou n moute epi kan n fini fè wè a fini. E dife pay mayi nou ye. Menm kote nou monte a epi apre sa nou desann. Men, m sot jwe Magnum Band eksperyans granmoun nan se nan tèt nou l ye. Eksperyans granmoun nan nan sèvo l li ye. Men èske se vre? Èske nou menm, pèp sa a, nou te prè pou n te pran endepandans nou? Èske se vre pèp sa a, nou ka dirije pwòp tèt nou pandan nou neglijan? Nou neglijan an tout sans. Nou pa ba anyen enpòtans. Nou pa ba anyen valè. M pral di w yon ti anekdòt. Kite yon moun gon pwoblèm an Ayiti la, li voye rele w, oubyen li rele w nan telefòn, li di, a, m gon pwoblèm, bagay yo pa vrèman bon, kòman w ka ede m? Ou fon jan, ou voye on 50 dola bay moun sa a. 50 dola ki lè n pran 634, 135 goud, lè w pran 132, lè w pran 50 miltipliye pa 135 goud, ou ka wè konbyen kòb sa bay. Enben, moun sa a, li pa bay 50 dola sa a ou voye bay la enpòtans, li pran l, li manje l, li depanse l, on sèl jou li parèt, li chita devan yon machann byè, li bwè kantite byè, li bwè Guinness, epi l fini. Epi, demen maten, oubyen 2 jou aprè, li voye di w ke li pa ka manje pou voye ba li ankò. Men li pa rann kont ke ou menm k ap viv Ozetazini, 50 dola ekstrèmman enpòtan pou ou. Ou konprann? 70 dola, 100 dola ekstrèmman enpòtan pou ou. Paske 100 dola ou peye yon bil avè l Ozetazini, yon bil kouran, sa pèmèt ou rete nan kouran. 100 dola, 150 dola ou peye yon bil entènèt avè l, li pèmèt ou rete gen entènèt. 100 dola, 150 dola ou peye yon asirans machin, lisans ou pa cancel. Men, gen de fwa, ou bezwen 2 dola pou pran bòs, ou pa menm ka pran bòs. Pandansetan, ou konn bezwen 10 dola pou w achte yon pate isit Ozetazini, ou pa ka jwenn. Atò m pa ta di w pou w antre pou w al achte yon Subway. Alòske ou jwenn 50 dola sa a, ou voye l bon moun Ayiti, li pa bay valè, li pa ba l enpòtans. E se pa sanzavwa, e nèg ki genyen zanmi, ki gen mennaj, ki gen tout moun Ayiti yo, yo konn fè dè zefò enòm pou yo eseye voye, pou yo ede paske yo konnen peyi a di. Men lè yon nèg fè efò voye yon ti kòb an Ayiti bay yon moun, yon moun ki pwòch ou, ki trè pwòch ou, ou konnen k ap soufri, ki gen bezwen l, se, se, m pa di li pa enpòtan pou yon moun al fè zong li non, m pa di li pa enpòtan pou yon moun achte yon bèl cheve, m pa di li pa enpòtan pou yon moun mete yon rad. Men gen de fwa, moun nan pa bliye sa ki priyorite. Èske mete achte yon cheve kounye a la nan moman sa èske l priyorite kote ou prale? Si m voye yon 100 dola pou ou, poukisa ou pa gade jan pou w jere l oubyen kreye yon bagay pou toujou genyen paske mwen menm, mwen p ap gen 100 dola tout tan pou m voye ba ou. Alò se sa, se sa neglijans. Nou pa bay anyen valè. M tounen nan KPK a Wanament. Epòk bay KPK sa a, se t on bagay ekstraòdinè. Tout kote k gen Ayisyen t ap mobilize. Men jounen jodi a la, kot swivi a? Kote KPK sa pase? Poukisa pèsòn moun pa pale de li? Sa k ap pase? Poukisa nou pa janm ka kòmanse yon bagay pou n fini l? Ann antann nou. Ann poze tèt nou kesyon, poukisa nou pa janm ka kòmanse yon bagay pou n fini l? Sa se tris, se dur. Toto Barkila is number one. Wow. Can I touch it? Trè byen, donk, ann rantre byen rapid nan nan vil Kap Ayisyen. Vil Kap Ayisyen, nou ta kapab di, e nou wè depi nan mwa desanm nan, e kantite efò ki t ap fèt, sitou avèk e delege Okap la, oudimwens moun ki responsab yo, yo te ap mache kraze sou boulva lan, nan sans ke yo di y ap chèche twotwa moun yo konstwi sou twotwa yo. Ok, brèf, pa gen pwoblèm. Boulva a genyen 2 gwo, 3 gwo pwoblèm. Premye pwoblèm yo, se boulva ki fè relè, ki relye kanal boulva a, lè dlo soti nan vil Okap, se nan anba nan lanmè a y ale. Sa vle di dlo yo, fòk yo jwenn kanal pou yo desann nan lanmè. E si yo pa jwenn kanal kote pou yo pase pou y al nan lanmè a, Okap ap inonde. Nou klè. Èske se travay sa a lameri de konsè avèk delege, vis delege, whatever, te gen nan tèt yo pou yo fè? Pou pèmèt lè gen lapli, vil la pa inonde. Boulva Okap Ayisyen chaje kontenè ki parèt yon danje. Anpil aksidan fèt deja. Ok, misye te di ke l ap retire kontenè yo, fine, bèl bagay. Ok. Okap toujou rete sal. Poko gen okenn amelyorasyon ki fèt. Poko gen anyen ki di ke, a, jodi a la, nou ka di Okap la, Okap la, vil la pran yon ti souf, li pa twò sal pase sa, fatra deplase, y al jete kote yo sipoze al jete, Kiraj fèt o nivo kanal yo, lè lapli a tonbe, li pa fè twòp dega pase sa. Men menm bagay la nou wè. Nou poko wè amelyorasyon. Pandansetan te gon cho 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 cho, kouri monte, kouri desann. Men yon sèl bagay m ap di nan tou sa. Depi w wè yon chèf an Ayiti ap fon travay, konnen l gen yon men dèyè do l. E men an, ou pa mande m koze non, se mwen k ap pale, se mwen k ap di w. Depi yon chèf an Ayiti ap fè yon bagay bra de fè, li gon men dèyè do l. E le pli souvan, men an, se laboujwazi. Se son de nèg ki jis ka panse on nèg manke gen bwa, manke gen kontak, manke genyen, e m ta ka di otorite, epi l deside mete pye sou kou l. Li klè. Se konsa sistèm nan ye an Ayiti. Se sa k fè o nivo jistis Ayiti, nèg yo pyeje w pou nenpòt ti bagay yo chwazi mete w nan prizon pou w peye kòb. Depi yo santi ke gon ti kòb la, oubyen gon ti bagay k ap mache, yo fon jan yo pyeje w, yo mete w anndan. Pou tout moun, avoka, tout moun nèt nan sistèm jistis lan fè kòb pandansetan, ou menm ki anndan nan prizon an, ou pa menm konnen kisa w fè. Ou pa menm konn pou ki rezon. Se byen le ka pou Reginald e Tipsy. Misye fon pakèt tan nan prizon. Li pa menm konn pou ki rezon. Ok, fine, let's go. Men jodi a la, Okap pa 27, wi, n ap pale de 27 ri yo, m pale de ri 2 a ri 27, ri 28. Okap genyen Site Chovel. Okap gen Vètyè. Okap genyen Petitans, li gen Chada, Chada 1, Chada 2. Okap genyen Site Chovel. M di Site Chovel deja. Okap genyen Fò Sen Michel. Okap genyen Konasa. Okap genyen Petitans. Li genyen Site Petitans. Li gen Madlin. Lè n fè yon kout pye nan Kafou Lacho, lè n fè yon kout pye nan Kafou Petitans, èske delege sa a li pa gen je pou l fè zòn sa a? Kòm misye se zòn lòt bò pon, lòt bò baryè, sorry, li menm li rete. Zòn Sent Filomèn oudimwens nan zòn kote l soti a, li pa janm gen chans pou l fè lòt bò pon. Li pa wè ki eta lòt bò pon ye. Li pa wè nan kafou, kafou e Petitans ki montay fatra ki genyen. Li pa ale nan kafou Lacho lè lapli tonbe pèsòn moun pa ka pase pou y al lakay yo. Li pa gade ki bidonvil k ap fèt anba 4VH. Lapolis, moun ki responsab, komisè gouvènman, ou menm ki responsab piblik, safety piblik. Hey, èske w mache pou w konprann sa k ap pase? Èske se lè gang fin anvayi, nèg yo jwenn kote pou yo rete, yo enstale yo, e lè sa w pral deside kraze? Kiyès ki responsab afè piblik? Se yon bòn kesyon pou n ap poze. Èske peyi sa a gen moun k ap panse pou li? Jounen jodi a, Dine pa vini nan Kafou Lacho. Nèg yo bare tout kanal kote dlo a te ka pase. Kounye a dlo a pa ka pase, lameri pa fon pa, menm kazèk pa ka leve men paske nèg sa yo se yon bann restavèk yo ye. Sa fè lè dlo desann nan Kafou Lacho, dlo pa ka fanyen. Swadizan yon kazèk ki nan zòn nan, misye pa menm ka al fè demann pou l fè TPTC vin pase yon gredè nan Kafou Lacho pou desann pou moun yo jwenn mwayen pou yo sikile pwòpreman. Yon peyi difisil sa. Ayiti se yon peyi difisil. Yon peyi tèt anba. Jodi a la, jodi a la, èske n ap tann se lè se lè koulèv fin pase whatever epi kounye a nou pral swiv tras? Kiyès k ap leve men pou nou? Kiyès ki konprann sitiyasyon nou kòm pèp ayisyen? Hey! Kiyès ki ka al di ke jounen jodi a la a, anba kad VH, genyen yon sitiyasyon ki vrèman ekstraòdinè, èske lapolis ka al vizite, èske l gon menm pòs de polis nan zòn nan, èske kazèk la fè djòb li? Kòman n konprann sa? Kòman n konprann sa? Kòman n konprann on zòn ap devlope, moun ap soti toupatou, pa genyen on jan pou gen yon rega sou evolisyon sa k ap pase nan zòn sa a. Se menm jan pou Site Chovel, se menm jan pou anlè e dèyè do kach. Wè? Pa gen pèsòn moun ki gon zye, tout moun yo just touche ti kòb yo, kouche kouche yo, dòmi dòman yo, chache ti fanm yo, ti fanm yo, woule tete yo, dòmi dòmi yo, epi yo pa kè. Lè sa ou pa pran djòb, ou pa pran djòb leta. Si w pran djòb leta, fò zye w louvri, ou pa sipoze dòmi. Se la wi pwoblèm nan poze. E la pwoblèm nan poze. Kiyès nèg ki ka pale, tout moun pè. Poukisa se paske jounen jodi a la, konplo lajistis rèd, ou gen dwa pase yon nèg atake w, ou pa konnen, yo kidnape w, yo arete w, epi yo, oubyen yo ba w nenpòt tit, yo bliye w nan prizon paske pa gen jistis nan vil la. Ok, pa gen jistis, men gon lòt jistis. Gon lòt jistis. Lontan te konn gen de militan ki te konn denonse. Men jodi a tout nèg depi w militan, se pou w ale mye. Depi w militan se dèyè djòb leta w ye paske ou nan grangou. E depi w ap milite ou kwè nan grangou, enben ou pa genyen lèstomak. Paske nenpòt ti kòb ap rachte vant ou. E se menm jan tou, pa genyen bon jij, pa gen bon avoka, pa gen moun pou ki bay jistis paske yo grangou. Yo grangou. E vant afame n'a pwen dorèy. Ba yo anpil, ba yo rèd. Ba yo rèd wi, ba yo anpil. Jounen jodi a, pa gen swivi nan Leta. Vil Kap Ayisyen lontan tout nèg te konn di la fierté la fierté christophienne kounye a son bann restavèk, restavèk nèg Pòtoprens. Wè tout bwat Okap, tout bwat Okap yo se nèg Pòtoprens k ap dirije yo paske pa gen pèsòn moun Okap ki ka leve le pti dwa. Paske nou tout pliye anba otorite nèg Pòtoprens. Son bann rès moun, son bann rès restavèk ke nou ye. Vil Okap ap desann nan labim. Gade sa k ap pase katye Moren, anvayi tè moun, sa k ap pase e Limonad. Kiyès k ap poze kesyon? Kiyès k ap bay jistis? Hey! M panse jodi a pèp la nou sipoze ouvè zye nou. Ouvè zye nou nan vil Okap paske si jodi a la nou genyen pwòp gwoup elektwojèn nou, pwoblèm kouran Okap pa gwo pwoblèm non. Se yon pwoblèm ki ka rezoud demen maten wi. Men pa le fèt ke pa gen moun ki ka al nan dosye sa a, pa le fèt ke se nèg Pòtoprens k ap dirije tout peyi a, pa gen yon grenn peyi, pa gen yon grenn kote ki gen endepandans li, ki otonòm, ki ka fè sa l vle, piske pa gen kouran Pòtoprens, pa gen, pa ka gen kouran nan lòt vil de pwovens yo. Pa gen pèsonn moun ki ka reflechi nan vil Okap ki di non, mesye nou pa gen yon gwo pwoblèm o nivo vil Okap, vil Okap pa yon vil sa pa ka rezoud, ann met tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm nan. Nou tout kwaze bwa nou, nou ap tann. Ayisyen nou lach! Nou lach! Ah, kòmsi gen de fwa nou konn ap poze kesyon poukisa yo pa vle wè Ayisyen nan okenn lòt peyi di mond. Alòske nou fyè pou n di se premye pèp nwa endepandan. Men nou menm nou pa rann nou kont ke nou se pwoblèm nan. Nou pa rann nou kont ke Ayisyen se pwoblèm. Nou gen tout kalite defo e pa gen yonn nan nou ki ka pran konsyans ke nou gen defo. Yonn pa vle wè lòt pou gremesi. Hey, yonn pa vle wè lòt pou gremesi gen defwa nèg la pa vle wè w ou pa konn pou ki rezon. Nèg la pa menm konnen w l ap mache pale w mal. Nèg la wè w, li pa janm pale avè w, ou pa janm konnen li fas a fas non, pa le fèt ke nou nan sou menm gwoup, li gentan twò zanmi w jis aksèpte manke w dega. Hey, ou pa konprann? E se lè ou wè yo arete yon grenn Ayisyen pou konnen ki kantite moun ki pa t vle wè l. E se sa k fè m ap toujou di nan emisyon sa a, zanmi m Carel, kenbe la pa lage, m priye pou ou chak jou, w ap jwenn delivrans ou to ou ta. M toujou priye pou tout zanmi m, pou yo jwenn delivrans. Lè Laplanta te nan pwoblèm nan, m te priye pou li pou li te jwenn delivrans pa l nan fason pa l. E jodi a, Carel Pèd, ki se zanmi pa m, frè pa m, kòlèg pa m, li nan pwoblèm, m priye pou li chak jou. Pou li menm li soti nan pwoblèm ke l ye a. E m konnen l ap soti, bèl e byen. Mezanmi Ayisyen nou gen pwoblèm. Sitiyasyon nou an konplike. Nou gen anpil ti pwoblèm. Ann gade kòman n ka met tèt nou ansanm pou n jere pwoblèm sa yo a. Pou n wè kòman nou ka retire tèt nou pou n ka fè deyò respekte nou. Mezanmi, menm vye Sent Kit di ke li pa vle Ayisyen vin lakay li non. Hey! Pou wè sa Sendomeng ap fè Ayisyen pase, on jounen jodi a, kiyès ki pwoblèm nan? On bann dirijan, on bann nèg. Depi yo ale on kote, yo pa wè pou yo kontante de sa y ap touche a non. Yo wè, se tou senpleman, yo pa wè travay. Menm si w t ap touche, ou t ap mennen yon lòt vi, men w te fè travay yo ba w fè a. Men non, se pito al fè abize, chache jèn ti fanm, fè yon seri de bagay, san yo pa rann kont ke se peyi a y ap fin avè l. Bagay yo anpil. Sitiyasyon yo anpil. Ayisyen ann pran konsyans. Chak jou n ap di sa. Chak jou n ap di menm bagay la. Ann pran konsyans lè n rive deyò nou fè pi mal. Chak jou n ap fè pi mal. Chak jou n ap fè pi mal. Chak jou nou pa nou rayi yonn, n ap ba lòt batri, n ap ba lòt kout poud san rezon. Poukisa nou pa ka antann nou? Poukisa nou pa ka devlope peyi nou? Poukisa se peyi nou pi sal? Alòske nou nou vwayaje, nou wè lòt kote nou te ka fè bèl bagay. Ah! Toto Bargila is number one. Wow. Can I touch it? Toto Bargila is number one. Toto Bargila is number one. Gwo bif ki genyen antre Jiji avèk Adeline Desca e nou wè gen lòt moun ki foure pye yo nan dosye sa. Bon, èske sa se son bagay pou nou pale de li? Pou mwen, m pa twouve sa gen okenn sans. E m pa vle pale de li. Poukisa? Se paske fanm ak fanm gon seri de bagay ki ta sipoze rete pèsonèl, menm si se jalouzi, èske 2 atis ki nan menm milye, si m vle pale de etchenmay, èske se byen pou yonn ap mete afè lòt sou rezo, nan sans ke pou denigre yonn lòt? Èske sa fè sans? M pa panse l fè sans. M panse fòk gen moun ki alawotè pou ta rale zòrèy Jiji oudimwens rale zòrèy Darline pou di ke sa pa fè sans sa k ap pase sou entènèt la. Se vre moun renmen zen, Ayisyen renmen zen, yo renmen sa, yo renmen tande, yo renmen konnen, yo renmen chèche wè, yo renmen bif. But men mwen, m wè sa pa de miz, m panse nou vo plis ke sa, e ke sa pa twò enpòtan pou l ap fè tout la une de l'actualité sa a m wè l ap fè la a. E m ta mande pou nou stop li, e m ta mande, piske m wè non El Magico soti ladan l, men El Magico s on beatmaker, li ka travay pou tout moun, e ke nenpòt moun ka tèks El Magico, e paske se yon biznis ke l genyen, E ou menm si w se mennaj li, ou gon jan pou jere l, ou gon jan pou trete dosye sa. E m panse jan w ap trete l la, li vrèman pa bon. E ke m panse e fòk ou stop. Yes, fòk ou stop e ke nou tou lè de fòk nou chache mwayen pou nou jwenn yon antant. E se la mwen menm m ap di ke sa pa vrèman bèl. Toto Bargila is number one. Wow. Lòt bagay m ap di ankò, Can I touch it? Lòt bagay m ap di ankò, se, m ta ka di se jounen jodi a la, nou ka rann nou kont ke sou rezo a, pa gen moun ki gen respè pou moun. Pa gen moun ki gen respè pou moun. Jèn fi, jèn fi like, youn ap manke lòt dega, youn ap pale, youn ap antre nan vi prive lòt. M panse sa vrèman pa fè sans. Gon seri de bagay ki se purement pèsonalite. Si m ap gade sou Facebook tou resamman, m ta ka di yè, m ap gade Zuzu Natacha e fas a Blondedy, m panse gon seri de bagay ki pa gen plas yo. Ka toujou gen bif, ka toujou genyen frap, men gon seri de frap m panse ki pa gen plas yo, paske nou se Ayisyen, nou pale menm lang, nou pale kreyòl, yon jou nou ka rive nan yon kafou pou yonn byen ak lòt, pou yonn di lòt sorry, men gen seri de bagay ou di, gen seri de mal ou fè, ou fè l nèt, li p ap janm geri. E la wi m ye avè w. Ki p ap janm geri. M panse fòk ou gen, fòk ou an mezi pou gen konsyans ke gon seri de bagay ki pa nòmal. Yep. Poukisa m di gon seri de bagay ki pa nòmal? Paske lè w di yon moun yon seri de bagay, hey, ou blese pitit li, ou blese mari l, ou blese anviwònman l, moun ki fanatik, eksetera. M panse fòk nou evite jan de bagay sa yo. Nou se Ayisyen, nou ka toujou gen pwoblèm, ka toujou gen frap, men pa nan vi prive, nan vi pèsonèl. M panse sa a fòk nou pran l trè o serye, paske l pa vrèman fè sans. Met granmoun sou nou, remedye nou. Toto Bargila is number one. Wow. Dènye dosye n ap vin avè l se dosye D-Perfect lan ki nou konnen ki di l ap pran poz nan atravè ekip. But jounen jodi a la, gen anpil nou konsidere l tankou rimè paske nou poko gen okenn nòt ofisyèl de pwodiksyon sa yo rele Biggy Records lan. E nou tande gen yon poupale avèk D-Perfect. Nou pap chwazi pale de li, poukisa se paske li poko ofisyèl. Men n ap gen pou n vini sou li nan lòt emisyon ke n ap fè. Nou kite l an sispan. Poukisa se paske ann swiv li. Sèl sa nou te jwenn nòt ki di D-Perfect di ke l ap pran on poz o nivo ekip. E gen anpil moun ki ta fè konnen ke se pa misye pou kò l, but menm si se pa pou kò l, dayè, e yo di lè w mare w fon sèl, sa vle di desizyon mari ou madanm se desizyon yonn. E la a, m panse li ta va trè enpòtan pou n jere oubyen trete dosye sa a avèk tèt frèt. Trè enpòtan. Antouka. Enben, se la fin de cette émission. Enben, se la fin de cette émission. On se retrouve mercredi à partir de 8h pou 10h. Non pa m se DJ Toto Borgela. Merci de votre écoute.